Bonjou, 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 bonjou e fan mwen yo, bonjou zanmi m yo, bonjou chacun de nous. E mwen kontan pou ke m retwouve nou maten an, pou ke m kapab pataje avèk nou, jan m abitye fè li, jan m toujou fè li. E se gras a ou menm ki fè ke chanèl mwen an egziste toujou, paske ou toujou li videyo m yo e kite yon kòmantè. Mwen vrèman kontan, mwen felisite w e mwen di w anpil anpil mèsi. E m ap mande w pou w kapab kontinye sipòte mwen, kontinye ede mwen, pataje videyo m yo ak yon zanmi, yon fanmi, pou ke chanèl la kapab grandi, paske nou vrèman pa gen tan pou ke nou travay sou li. Men chak fwa nou lage yon ti videyo, mezanmi, pa rete, pa rete inaktif, ede m pataje l, like, kite yon kòmantè pou mwen, epi pou di m èske w renmen travay la. Si gen yon bagay ki pa ale byen oubyen ke w ta renmen n fè, w ap di nou nan kòmantè a, n ap byen kontan pou ke nou kapab reponn avèk demand ke w fè a. Mèsi anpil. Ou menm ki poko rekonèt nou, se zanmi pa w Fenelus Enock, ok, ki rantre lakay ou. Non chanèl YouTube nou an se Fenelus Enock N, N nan ki vle di Nòki pou les plus intimes, pou moun ki plis abitye avèk mwen. E mwen kontan pou ke m kapab rantre lakay ou. Ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, ou menm ki potko abòne avèk paj YouTube nou an, ou kapab following nou, ou kapab rantre sou YouTube, ou kapab mete Fenelus Enock N, epi l ap monte, w ap wè nou, yon drapo ayisyen nan men nou, yon mouchwa drapo ayisyen mare tèt nou, li trè fasil pou ke ou kapab retwouve nou. Sa n pote pou ou maten an, mezanmi, se yon ti pataj mwen vini, mwen pral fè avèk nou. Pou moun ki abitye avèk mwen yo, yo konnen ke mwen se yon moun ki renmen fè manje, paske non sèlman m renmen fè manje, men m renmen ede nan kay, m renmen ede madanm mwen, mwen toujou sipòte l nan kèlkeswa choz lan, nan kèlkeswa aktivite ke l ap fè a, kit li la, kit li pa la, mwen toujou vle ede, paske m estime ke lè w ede nan kay, ou rann tach moun nan pli fasil, ou rann li pli lejè. E si moun nan pa la, ou pa oblije tann lè l vini, se li k pou vin fè netwayaj nan kay la, li k pou vin lave douch la, li k pou vin pase mòp nan kay la, li k pou vin ranje kabann nan, elatriye, li k pou vin benyen timoun yo, pou vin ba yo manje, li k pou chanje panyal, tou sa pa bezwen, mezanmi, ok? Antanke gason, nou ka fè l tou, ou konprann? Timoun yo se timoun pa nou ke yo ye. E se nou de a k fè timoun yo, nou ka eseye e fè l tou. Ou menm ki pa t konn fè manje, di madanm ou aprann ou, oubyen eseye ale sou YouTube jan m ap fè l la, w ap swiv kòman m ap fè l. Paske gras avèk manman m, gras avèk sè m yo ki te leve m jan m ye a, gras a Dye, mwen konn fè kèlkeswa tip manje a. Se sa mwen pral pataje avèk nou la. Mwen sonje dènyè fwa, dènyè videyo e manje ke m te lage, se te yon videyo kalalou, kalalou sèch. M ap gen pou m pote yon kalalou vèt pou nou, men trè byento. Mentenan, se kisa l ye, mezanmi? Se yon sipriz. Alò, pa toutafè yon sipriz, men mwen pral pataje l avèk nou. Mwen pral kwit jodi an yon, kisa sa ye, mezanmi? Yon epinaka, ok? Yon epinaka pou moun ki Chili yo, se konsa l rele, epinaka, ok? E pou moun ki Ayiti yo, m ta kapab di se yon lalo. Pou moun ki Ayiti, se yon lalo. Pou moun ki lòt peyi yo, ou ta kapab di se yon lalo, men ki pa lalo, ok? Paske lalo li menm li glise, li plis glise. Men sa a, lè w ap rache li, li fè kòmsi l ta ka glise, men se lè l kwit, li plis sanble avèk lalo, ok? Li plis sanble avèk lalo. Sa a rele epinaka, mezanmi, ok? Sa a rele epinaka. Se li m pral kwit jodi an, jodi dimanch 27 desanm 2020 an. Madanm mwen pa la, l al travay. M estime ke lè l vini, li pa oblije vini tou fatige pou l vini fè manje. E sesi, l ap vin trè ta, l ap vin nan 6 è edmi, 7 è. Imajine w lè sa a pou l ale fè manje. Ou konprann? Li pa yon ti jan lojik. Ou menm tou, mesye, nou kapab ede. Jodi a, jan m di nou deja, mwen pral kwit yon epinaka. Ok? Mwen pral kwit yon epinaka. Ti vyann mwen gentan prepare deja. Ou konprann? Men ti vyann mwen, li prepare deja. Ok? Mwen prepare ti vyann mwen deja. Epi, mwen pral kwit yon epinaka avèk yon sòs pwa nwa. Men pwa a, l ap bouyi, mezanmi. Ok, ti pwa m ap bouyi la. Mwen pa met anpil pwa nan dife paske. E madanm mwen pa renmen sòs pwa. Pitit fi m nan, se ti kras sòs pwa l manje. Wood Mike, se ti kras sòs pwa. Se mwen ki plis renmen sòs pwa nan kay la. Ok, se mwen ki plis renmen pwa nan kay la. Se sa k fè mwen toujou mete yon ti kras pwa. Sa w wè a la, ti kras sa w wè a la, l ap gen jete ladan l. L ap gen jete ladan li. Sa vle di depi m manje, nou manje ladan l jodi a, demen si Dye ve, rès la, se jete l ap jete. M pa oblije ap jete manje chak jou paske mwen konnen vi a li di, sitou pou kèk kote gen moun ki nan sitiyasyon difisil, nou konprann, gen moun ki pa ka jwenn ou menm ou jwenn manje, w ap jete. Li pa fè sans. Chak fwa m jete manje, sa fè m mal, li deranje m. Asi ke, se konsa m pral prepare ti legim nan. Ou menm ki poko konn prepare, ki pa konn fè manje sa, m ap eksplike w. Ou pran vyann nan, ou lave l avèk sitwon, ou lave l avèk sèl, ou lave l avèk piman, pèsi, elatriye, vinèg, epi ou mete dlo cho ladan l. Mwen, m toujou renmen lave vyann mwen avèk dlo cho. Sitou lè vyann nan se yon vyann ki fre. Ok, sitou lè se yon vyann ki fre. Sa, li gen vyann bèf, li gen vyann kochon ladan li. E se avèk 2 vyann sa yo ke m pral fè, ke m pral fè legim nan. Moun ki Ayiti yo, m konnen nou gen vyann kabrit. E li pa gen vyann kabrit, ok? Li pa gen vyann kabrit. Se vyann bèf epi vyann kochon ke m pral fè legim nan. Ou fin lave vyann nan epi ou lave l byen lave, epi apre sa ou mete epis, ou mete ti pat tomat. Se pa anpil pat tomat pou al fè vyann nan wouj, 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 paske mwen pa renmen fè vyann wouj, wouj, wouj. N ap wè ke mwen ba l yon ti koulè sèlman. Epi, ou mete asid, ou mete piman ladan li. Mwen poko ajoute pèsi, mwen poko ajoute piman ladan li, ok? E apre sa, ou fin prepare vyann nan konsa, ou fin tire fèy yo, sa k rele epinaka, mezanmi, e ou fin tire l. Apre sa, ou rache l ansanm avèk kouto. Mwen menm, se konsa mwen fè l. Mwen mete dlo cho, ok? Nan elbidòl sa a, nan elbidòl sa a, li gen yon dlo cho ladan l. Mwen mete dlo cho paske mwen renmen lave vyann mwen, ok? Mwen renmen lave vyann mwen. Nou kapab remake se yon dlo cho. Mwen renmen lave vyann mwen ansanm, osea, mwen renmen lave epinaka m ansanm avèk dlo cho. Poukisa? Paske epinaka, mwen renmen lave l avèk dlo cho pou ke li kapab byen, byen, byen lave. Se konsa m renmen fè l mwen menm. M pa di tout moun fè l, m pa di tout moun fè l menm jan ansanm avèk mwen. Ou kapab lave l avèk dlo frèt sèlman, ok? Ou kapab lave l avèk dlo frèt sèlman. Lè m fin lave, mete dlo cho a ladan l, m kite l pou yon ti tan, ok? W ap wè kòman m kapab pase kiyè a ladan li jis pou l kapab byen yon ti jan sode. Epi, apre sa, m ap mete dlo frèt ladan l. Kounye a la, lè m fin mete dlo frèt ladan li, mwen pral retire l ansanm avèk paswa. Fèt an sòt ke ou retire l avèk paswa lejèman anlè anlè, paske epinaka yo, yo konn vin ansanm avèk tè, mezanmi. Lave l avèk plizyè dlo. Tankou lè m fin lave l konsa la, m ap lave l, ok? M ap lave l tankou la, kivèt la, li deja plen dlo, ok? Li deja plen dlo. Mwen itilize paswa sa. Mwen itilize paswa sa. Mwen kite, mwen mete anpil dlo pou fèy la, pou epinaka kapab pase anlè. Epi kounye a la, m pral retire l konsa, ok? M pral retire l konsa ansanm avèk paswa a. Epi m ap mete l nan chodyè sa. Apre sa, m pral relave l ankò, ok? M pral relave l ankò pou ke m kapab tout tè, si l ta gen yon ti tè ladan l, paske genyen ki pa konn genyen, men ou pa janm konnen, paske si w ap manje yon manje epi w ap kraze ti wòch ou kontre avèk ti tè anba dan w, li vrèman nwizib. Asi ke se konsa m itilize l mwen menm, ok? Mwen fin lave l yon premye dlo avèk dlo cho konsa, epi kounye a la, mwen pral mete l nan chodyè sa pou ke mwen kapab remete l nan dlo ankò pou m kapab lave l. Lè m fin lave l, sa pou moun ki pa konn fè manje yo, e sitou mesye, sitou mesye yo, pou moun ki pa konn fè manje yo, lè m fin lave l nèt, mwen mete l nan chodyè sa, mwen fin lave l nèt, kounye a la, mwen toujou renmen mete yon pati legim anba chodyè a, epi mwen mete vyann nan nan mitan, an sòt ke, an ka ou chodyè sa ta eseye brile sou restouf la oubyen sou fou a, nou ta kapab rele l la, epi lè sa, mwen p ap genyen twòp difikilte, paske lè vyann boule anba legim, li vrèman yon ti jan lèd, li vrèman nwizib, ou konprann? Sa vle di se konsa mwen menm mwen fè l. Mwen pa di w pou fè l menm jan ansanm avèk mwen. E si w fè l menm jan ansanm avèk mwen, di m sa nan kòmantè a. Si w fè l diferan avèk mwen tou, si gen yon bagay ou wè ke mwen pa di, mwen pa mete, ou kapab di mwen l nan kòmantè a, m ap byen kontan pou ke m kapab aprann li, paske pa gen moun ki janm fin konnen. Mesye, m ap redi nou sa ankò, eseye apiye medam yo nan kay la. Pa kite se lè yo sot travay pou yo, yo menm k ap lave, yo menm k ap fè netwayaj nan kay la, k ap vin benyen timoun yo, k ap fè manje, k ap al nan mache, k ap fè tout choz. Mwen menm m al nan mache, mwen fè manje, mwen repase, mwen lave douch, mwen pase mòp, mwen ranje kabann, mwen fè tou e tou nan kay. Medam, se pou nou osi. Lè nou jwenn yon moun k ap sipòte nou tou, nou pa rann li frekan, paske mwen konnen gen fi, lòske yo jwenn yon gason k ap ede yo, yo vin kòmsi fè moun nan kòmsi se dwe yo dwe l sa, oubyen se timoun li moun nan ye, yo vin manke l respè. Se sa k fè w ap wè gen gason ki di yo p ap janm ede madanm yo fè travay, fè sèvis nan kay, paske fi a ap vin pa respekte yo. Mwen m pa wè l konsa, m pa konnen si w wè l konsa, ok, m pa wè l konsa mwen menm. Asi ke medam, nou chanje e fizi nou depòl. Si n jwenn yon moun k ap ede nou nan kay, k ap fè travay nan kay pou nou, se ba l plis valè, ba l plis enpòtans, ok, ba l plis valè, ba l plis enpòtans, renmen l plis, chouchoute l plis pou ke l kapab ede nou chak jou plis. Paske lè w vin sot travay, oubyen lè w vin sot kote w soti a, ou tou fatige, se ou k pou t al fè yo, li pa vrèman bon. Men si w jwenn yon moun, bay sa valè. Mesye, timoun yo se pou nou yo ye tou, se nou de a k fè timoun yo, toujou prete atansyon avèk timoun yo, fè manje ba yo, ede, sipòte nan kay la. Sa vle di si w bezwen yon bon lanmou nan kay la tou, fòk ou ede, paske lè moun nan vini, li pa fatige, m panse bagay yo ap fèt pi byen. Mèsi, se te zanmi w Fenelus Enock, m byen kontan ke nou aksepte videyo m nan rantre lakay nou. Di m tout sa nou renmen, tout sa n pa renmen nan kòmantè a, e pa bliye mezanmi, pataje videyo a avèk yon zanmi, yon fanmi pou ke ou kapab di l ede m, ede mesye sa a, asavwa Enock Fenelus Dinòki, pou ke chanèl li a kapab ale vè lavan, paske se nou menm ki sponsor mwen, se nou menm ki kapab sipòte m. Mwen te kontan rantre lakay nou jodi dimanch sa. Pa bliye priye, di Bondye mèsi pou dènye dimanch nan mwa desanm sa, dènye dimanch nan ane 2020 sa. Tout glwa pou Bondye, jiskisi nou kapab kriye Ebenezè, Ebenezè. Mèsi, a byento, se t on plezi. Pa bliye like, kòmante, kite yon kòmantè pou mwen, pataje videyo a ak zanmi w, ak fanmi w, m ap byen kontan remèsye w. Tchaw tchaw, se te zanmi w Fenelus Enock. A byento pou yon lòt videyo.